Manman. Manman, kòman w ye, manman? Pèp ayisyen, nou pral kriye. Ah, maten an m leve la, manman, m jwenn mwen nan mwa desanm wi, manman. Mwa desanm gentan rive nan Brezil, manman, mwa desanm gentan rive. Se nan Ayiti, kòman sa ye? Mwa desanm poko rive Ayiti, manman? Non. E kounya m wè Ayiti se yon peyi espesyal. Isit, isit la, manman, mwa desanm, m leve la maten la, mwa desanm gentan rive sou mwen la wi, manman. Kòmsi Ayiti, desanm nan poko janm rive, manman. Kounya kiyès ki met bagay sa nan tèt? Wi, manman, sa w konnen, e Ayiti k ap plede lòk toutan, toutan, wi, manman. Ayiti ap lòk kounya, jou yo pa kouri, mwa pa vini. Pa ka lage l konsa. Kounya manman, ou nan mwad mas toujou manman, mwad mas ou di m wi. Men manman, tant peyi a lòk, jou pa mache, anyen pa mache manman. Ebyen byen pou sa wi. Timoun Ayiti lè pou yo gen 18 an, yo a 16 an toujou, yo a 15 an toujou. Peyi bloke toutan manman, tout bagay pa fonksyone. Ebyen isit la manman, nou gentan nan desanm la, e prepare m ap prepare m la pou m al fete fèt di drapo wi. En desanm se pa fèt di drapo k gen manman? Kisa? An tonton Nowèl k ap vini, ebyen l ap pot kado manman. Ebyen oke manman oke, ebyen peyi Dayiti manman, e kounya m wè peyi Dayiti yon vye peyi li ye vre. Desanm poko janm rive manman. Ebyen e peyi a k ap lòk wi, se peyi a manti, se peyi a k ap lòk wi. Wi. Se peyi a k ap lòk la manman, fòk yo sispann lòk peyi sa wi manman, sinon timoun Ayiti ap mouri lè pou yo ta mouri a 100 tan, y ap mouri a 15 an, a 10 an pou peyi ap lòk toutan manman. Ebyen oke manman oke, m ap rele w yon lòt lè. Dakò manman, dakò, dakò. Pale, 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 so kite m remèsye ou menm ki apèn gade videyo sa, ki pran ti tan avè m, ki swiv videyo sa, depi nan kòmansman jiska lafen. M ap di w mèsi pou sa paske e petèt ou gendwa te gen lòt bagay pou t al fè, ou pèdi yon ti tan jis pou fè m plezi pou gade videyo sa. Men kite m di w, ou pa ta renmen m fè yon lòt videyo pou ou, ki pi nòmal e ki pi resan, sa pou fè ou jis bezwen ban m ankourajman, like videyo sa, kite yon kòmantè pou mwen e pataje videyo sa, se youn nan meyè fason pou w ka ede m. E se serye. Pa bliye swiv mwen nenpòt kote ke w ap gade videyo sa, ni si se sou Facebook oubyen sou YouTube, nenpòt kote a sou Instagram, pa bliye swiv mwen epi konsa n ap toujou rete konekte a chak videyo ke m poste, w ap gen chans swiv videyo sa. Ok, mèsi ankò e rete konekte pou yon lòt videyo.